depandans ekonomik an relasyon ak otosifizans alimantè. Kesyon pwofesè a, m ap reponn li, m chwazi reponn li, poukisa? M ap fè politik. Lè m aprann pwofesè a di li malad, li met tèt li an karantèn, minis sante piblik la degaje l, li pale avè l, doktè Delly pale avè l, m pa konn si doktè Benèch te pale avèk li tou. Men mwen menm tou m fè envestigasyon, m aprann ke mesye a se yon atis. Misye te bezwen rantre dan listwa avan wi. Avan menm y al fè prelèvman yo. Sa vle di, mwen rann mwen kont ke nou kòmanse gen anpil pwoblèm nan peyi a. E sa ki di a, se ke mwen te bay enfòmasyon sa a avan menm ke prelèvman yo t al fèt. Prelèvman yo fèt nan yon tan rekò, yo pran, se Pòtoprens pou yo te pote spesimèn yo. Spesimèn yo rive nan yon tan rekò. Minis lan m di w yè swa l manke tonbe sou fas paske gon ka. Sa vle di m pa bezwen di nou ak ki rapidite li reyaji sou li. Alò se t on bèl jwèt, pwofesè a konnen l pa t malad, li fè on similasyon, m pa konn kisa sa pral rapòte l. Malerezman m oblije ba n enfòmasyon an paske si w pa t poze kesyon an m pa t ap reponn. Men ann Ayiti nou toujou pran abitid ap kache laverite. Mwen m pa kache laverite. E mwen te di sa avan menm teknisyen yo te rive jwenn mesye a pou yo t al fè prelèvman yo. Sanble l abitye fè bòz deja. E gen moun ki konnen l, on moun rele m li ban m enfòmasyon an, kòm mwen m pa janm minimize enfòmasyon, depi m tande enfòmasyon ke se rimè se pa bagay ki gade m. Se lè m fin verifye m pral konn si se on rimè l ye. M pran tout rimè o serye. Sa se repons pou pwofesè a, li pa sante ditou.